moun ki gen tibèkiloz, menm moun ki, lè w rantre ou te nan, ou te deyò, ou pa t malad, ou rantre nan prizon, ou vin malad, paske maladi sa yo, e ou pral wè, tankou m sot ap di, jan de matyè fekal ki gen anndan prizon, piske moun nan fin fè l, se la l rete. Si moun nan gen dyare, lòt yo ap pran l. Si l gen tibèkiloz, lòt yo ap pran l. Ou vin gen espas la sal, enben se ogmantasyon de patoloji. Ou vin gen yon odè nozeyabon. Mikwòb, ogmantasyon maladi. Maladi. Ou vin gen yon odè nozeyabon k ap degaje nan prizon an. Sa vle di move odè. Ah, move odè. Bagay trè santi. Swiv byen non. Petèt mwen m di w, aktyèlman la, mwen gen 8 an m ap travay nan prizon. M toujou al fè antretyen avè yo. Alò, Mèt Dilèt, lè w di w ap travay nan prizon, se kòm avoka. Wi, kòm avoka, kòm avoka. Mwen sot di w sa, wi, m travay pou plizyè òganizasyon dwa moun. Se nou pote asistans a moun ki pa gen mwayen yo, jisteman, pou yo ka libere. Bon, ann pran non. M sot pale de enkonpetans jij yo, pèmèt nou fè yon ti, otorite jidisyè yo, pèmèt nou fè yon ti retounen. M pral ba w yon lòt ka la. Resamman, nou libere yon moun sou habeas corpus. Òdonans de non-lieu a, li rann le 25 jwen. MJ, m pa site non an konplè, m bay paske fòk m ta gen avi moun nan pou m ta site non l. MJ, yon fi. Òdonans de non-lieu a, li rann le 25 jwen 2015. Enben nou te an desanm 2018. Òdonans de non-lieu a pa janm egzekite pou libere moun nan non. Se sa k fè ou ki vin eksplike la surpopulation carcérale. Se nan sa m ta rele ensousyans e neglijans des autorités judiciaires. Moun yo nan prizon, yo pa menm konnen si gon moun ki nan prizon. Pou yo konnen, fòk gon moun ki vin fè yon presyon sou yo. Men, èske nan misyon yo pou yo di, bon, vwala men konbyen moun dosye m genyen nan kabinè denstriksyon, èske delè a respekte jan m sot di w la? Sa yo pa konnen. Ann retounen nan kesyon prizon an kòm m sot defini pou ou kòm yon espas kriyèl, kòm yon lanfè, kòm yon bagay ki inimen. Nou sot pran jan moun yo ap loje, jan nan ki sitiyasyon selil yo vrèman egzigi, yo gen yon twòp moun ladan yo. Men ann gade kesyon manje, alimantasyon. Dakò, kesyon dlo. Se dlo rezèvwa moun y ap bwè nan prizon. Ou wè kòman sa sa vle di? Dlo rezèvwa wi, moun y ap bwè nan prizon. Se sa k fè menm w ap wè yo gen dyare. Moun yo, yo gen de. Rezèvwa, se yon basen. Se yon basen yo fè anba tè a, yo simante li, epi yo met dlo ladan l. Se dlo sa yo moun ap bwè a. Se pa de dlo potab, dlo ki bon pou moun bwè non. Se de dlo moun ap bwè a menm, se deja yon sous de maladi. Dakò? Mentnan, ann gade nouriti yo, alimantasyon yo. Se de pwodui avarye, bagay ki gate, dèfwa ou gade ou wè mit ladan yo, ti bèt ladan yo, yo ekspire, y ap manje l. Donk, e yo pa jwenn li a tan. Sa vin bay koze dot patoloji, dot maladi. Mèt Dilè Jean Baptiste, nou kontan jan w ap eksplike nou la, prizon an, se yon moun ki konnen sitiyasyon sa a, paske ou defann anpil moun ki nan prizon. Men, etandone isit tout bagay se politik, poukisa gen tout moun sa yo nan prizon an? Èske gen politik ladan l? Wi. Ann gade, omwen nou kapab jwenn 3 faktè ki eksplike sa. N a pral pran politik la, men gen jan nou sot di toutalè a, moun ki pa gen non yo, depi yo rive nan prizon, yo bliye yo, men toujou ap gen moun nan prizon, paske sitou nan yon peyi kote gen mizè, donk depi gen mizè, w ap vin jwenn gen de vyolans, w ap vin jwenn vòl, sa vle di k ap toujou gen moun nan prizon. Sa se yon sitiyasyon ki eksplike sa k fè gen moun nan prizon. Men nan kesyon politik, wi, gen moun nan kad manifestasyon kote moun ap revandike dwa yo, w ap wè yo arete anpil moun. Sa se yon bagay politik ke l ye. W ap jwenn yon moun, li ta gen yon ti pwoblèm avèk yon otorite la, rapid yo fè arete l, mete l nan prizon. Sa se yon ak politik. Ou konprann? Donk, gen politik ladan l, men petèt se pou nou te gade plis sa yo rele la politique pénale du gouvernement ki pa egziste. N ap pran yon ka ki resan. Se pwoblèm merès Taba la e mari, alò, konkiben l te bat li, te egzèse vyolans sou li. Se yon bagay ki merite denonse. Se nòmal ke l al pote plent, men lefètke se yon merès, ka a pran an konsiderasyon rapid. Ou di se yon mérès, sa vle di ou vle pale de yon majistra, yon moun ki responsab yon komin. Trè byen. Mérès se yon majistra kominal ki nan tèt meri Taba. Donk, se li menm nimewo 1. E bagay la fè eskandal, rapid, yo mete aksyon piblik an mouvman. Men ou pral wè tou, nan menm ka sa a, lefèt ke mare a tou se zanmi prezidan an, moun, an fen kont, ki lwe prezidan an kay, ou ka santi ke jiskaprezan l pa arete, menm lè ke yo te mete yon manda damne dèyè l. E ou t ap wè si se yon moun ki pa t gen non, tankou misye Léonard, ki zanmi prezidan, afè sa a t ap kontinye jiskaske yo te arete, li t ap kanpe jiskaske yo arete l. Sa se premye remak ke m te vle fè. Dezyèm remak ke m te vle fè, ou t ap wè egalman, ann pran si yo te arete l, ou t ap gade jisteman, li t ap gen yon lòt tretman nan prizon an. Li pa t ap menm kote ak tout moun. Yo t ap jwenn yon kote espesyal pou yo te mete l, menm si yo te arete l. E ou t ap gentan wè gon fason fèt kanmenm pou l te jwenn yon sòt de libète. Li pa t ap ret nan prizon an. Donk, se pou m kapab jistifye sistèm a plizyè vitès la, a de vitès la, ke mwen menm, m pran le contre-pied, ke m kondane sevèman, paske li, prensip la di egalite devan lalwa. Mwen di ke se yon revolisyon menm ki pou ta fèt, chanbade sistèm ki gen la, elimine sistèm sa a ki gen la, paske sistèm sa a se mangeur d'hommes, mangeur de femmes ke l ye. Dezyèmman, mwen te di fòk ta genyen des sanctions administratives kont otorite jidisyè yo ki pa fè travay yo, ki bliye moun yo nan prizon, k ap vyole dwa yo a. Donk, se sanksyon administratif sa yo te kapab fè yo pran men yo. E pou m fini, m di ke yo pa trete moun konsa, paske se moun avan tou, moun nan gen de dwa. E jan li, se yon sèl dwa moun nan pèdi, se dwa libète l sèlman l pèdi, aprè sa tout lòt dwa yo, li genyen l. Donk, e pwovizyon yo la, lalwa di men kijan pou yo fè, donk ke tout moun fè sa yo. An en mo, m ta kapab di fòk ta gen sa yo rele yon priz de konsyans e menm yon revolisyon mantal ki pou ta fèt. Dakò? Mèsi paske nou te envite m. E mwen swete tou, pa rapò a enfòmasyon ke m bay yo, gen de ankèt ke nou te kapab mennen nan prizon an pou nou te kapab wè, pou nou tande moun yo, e nou t ap wè konbyen moun ki mouri nan prizon an pa mwa, pa ane, eksetera, paske yo pa jwenn swen de sante adekwa, paske yo mal manje, paske yo maltrete yo, y ap sibi de move trètman. Mèt Dilette Jean Baptiste, Haiti's Learning Channel di w mèsi. Mèsi, Mèt Wes.